Nou te pale de kouman Ayiti li kapab benefisye de avanse teknolojik ki genyen nan peyi Turki. Dayè, fò n di nou te akonpaye de 2 prezidan de chanm de komès, le président de la chambre de commerce du Nord-Est et le président de la chambre de commerce du Nord, ki yo menm se te 2 reprezantan sektè prive di kote ayisyen, ki te la nan rankont sa a tou. E nou te pale avèk reskonsab sektè prive a sou anpil opòtinite ki genyen nan peyi Dayiti e kòman nou yonn nou kapab travay avèk lòt ki pou pèmèt devlopman relasyon Turki avèk Ayiti yo. Mwen te pale nan fowòm nan tou, te gen yon panèl ki te gen prezidan peyi Dayiti a, sèvitè pa w, ki te gen prezidan peyi Kosovo, ki te gen prezidan peyi Kenya tou, m vle pale de prezidan Kenyatta. M wè ke tout lòt moun ki te sou panèl la, te genyen mesye Joseph Borrell, te genyen d'autres panélistes, nou tout nou te rann nou kont ke bagay yo pa ka kontinye fèt jan y ap fèt la an matyè de relasyon ant peyi ki rich yo avèk peyi ki pòv yo. Sa vle di kisa? Depi dezyèm gè mondyal, lè tout nasyon te pran dispozisyon pou te mete sou pye Nasyonzini, ki sot fete 75 èm ane l ane pase, genyen yon bann lòt enstitisyon ki te mete an plas tou pou te redefini relasyon ki genyen ant peyi rich ak peyi pòv sou tè a. Apre 75 an, nou fini pa rann nou kont, e dayè kowonaviris lan, pandemi sa a ki frape nou la a, fini pa fè nou rann kont ke sa a gon gwo pwoblèm, apre 75 an, bagay yo pa ka kontinye fèt jan yo t ap fèt la ankò. E se pou sa mwen menm, nan entèvansyon pa m, mwen te klè, mwen te di si nou ap kontinye fè menm bagay yo, e n ap tann yon lòt rezilta, sèke n ap fouye zye nou, dwèt nou nan zye nou, nan zepòl nou. Se pou nou kapab goumen pou nou fè yo yon lòt jan, si nou bezwen lòt rezilta.